Bonjou e bonswa zanmi m, kòman nou ye? Sa depan ki alè w ap tande Jean Elisca ki pote yon bèl tutorial pou nou. Nou kapab aprann fraz espanyòl an kreyòl ki vrèman enpòtan. Habla créole y fraz an espanyòl ak kreyòl. Kòman nou kapab aprann? Nou kapab aprann. Pandan ke ou pral aprann, pa bliye tou pou kapab toujou fè sa, ou kapab ede mwen. Abòne, like, kòmante, pataje, epi avanse pi devan, ou kapab jwenn yon ti flèch ki di w pèsonalize, ou kapab desann sou pèsonalize, ou retire l, ou mete sou tout. Epi a chak fwa ke yo lage yon enfòmasyon, yon videyo tutorial, ou kapab jwenn notifikasyon ki ap vrèman enpòtan, ki kapab degoche w, ou menm ki fèt ap aprann lang nan. Paske nou kapab aprann klas de kreyòl, klas an espanyòl, ki enpòtan. Diksyonaryo, diksyonè. L ap enpòtan pou nou, nou kapab degoche. An nou kòmanse pou nou kapab degoche, kòman nou kapab aprann sa. Paske l ap bon pou anpil. Nou kapab derape la. Kòman nou kapab di bonjou, bonswa, tout. Ann ale. Egzanp, m ap di yon moun, kòman, hola, kòman ou ye? Ya. Hola, ¿cómo estás? Ou kapab reponn, hello, kòman ou ye? M kapab repete. Hola, ¿cómo estás? Hello, kòman ou ye? ¿Cómo estás? Kòman ou ye? Kijan ou ye? Estoy bien, ¿y ustedes? Mwen byen, e ou? Estoy bien, estoy más o menos. Mwen byen, mwen pa pli mal. No estoy bien. Mwen pa byen. Mal. Pa byen, pa bon. No me puedo quejar. No me puedo quejar. Mwen pa pi mal. Mwen pa pi mal. Todo está bien. Tout bagay anfòm. Hola. Sali. Sí. Oui. Wi. No. Non. Está bien. Oke. ¿Cuál es tu nombre? Kòman ou rele? Mi nombre es nombre. Mwen rele. ¿Cuál es tu apellido? Ki tit ou? Me llamo. Mwen rele. ¿Cómo se llama? Kòman ou rele? ¿Cómo se llaman ellos? Kijan yo rele? ¿Cómo se llama su hijo? Kòman yo rele pitit gason w lan? Cuídate mucho. Siveye w anpil. Encantado de conocerte. Mwen kontan rankontre ou. Estoy contento de conocerte. Mwen kontan rekonèt ou. Buenos días. Bonjou. Buenas tardes. Bon aprèmidi. Buenas noches. Bonswa. Buenos días, señor. Bonjou, mesye. Buenas noches, señora. Bòn nwi, madam. Buenas noches, mis amigos. Bòn nwi, zanmi mwen yo. Bienvenidos. Byenveni. Que descanse. Bòn nwi. Yo soy haitiano. Mwen se Ayisyen. ¿Dónde queda extranjería? Kote biwo etranje a ye? Gracias. Mèsi. Gracias por su atención. Mèsi pou atansyon ou. Por nada. Pa gen anyen. Permiso. Eskize. Por favor. Tanpri. Si Dios quiere, si Dios quiere. Si Bondye vle. Estoy viviendo en. Estoy viviendo. Estoy viviendo. Mwen abite. Extraño a mi familia. Extraño a mi familia. Mwen sonje fanmi mwen. Puedo preguntarte algo? Puedo preguntarte algo? Mwen ka ede ou nan yon bagay? Puedo ayudarte? Puedo ayudarte? Mwen ka ede ou? Usted quiere? Usted quiere? Ou vle? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? Kisa ou konn fè? ¿Estás trabajando? ¿Estás trabajando? Ou ap travay? ¿Cuánto tiempo llevas en Chile? Konbyen tan ou gen Chili? ¿Qué sabe hacer? Kisa ou konn fè? ¿Qué haces? Kisa w ap fè la? ¿Qué desea? Kisa ou vle? ¿Qué buscas? Kisa w ap chèche? ¿Qué quieres? Kisa ou vle? ¿Qué necesita? Kisa ou bezwen? ¿Dónde queda? Ki kote m ap jwenn sa? ¿Dónde nació? Ki bò ou fèt? Ki kote ou fèt? ¿Tienes hambre? Ou grangou? ¿Quién estás esperando? ¿Quién estás esperando? Ki moun w ap tann? ¿Tiene familia en Chile? Ou gen fanmi Chili? ¿Cómo está su familia? Kòman fanmi ou ye? ¿Él es casado o soltero a? Ou marye oubyen ou selibatè? ¿Tiene hijos? Ou gen pitit? ¿Por qué no viene? Poukisa nou vini? ¿Cuánto falta para llegar? Konbyen ki make pou rive? Usted es? Ou se? ¿Cuántos años tiene su hijo? Konbyen ane pitit ou a genyen? ¿Cuántos años tienes? Konbyen ane ou genyen? ¿Cómo te fue? Kòman sa te ye? ¿Cómo te fue? Kòman w fè nan travay la? ¿Te gusta Curicó? Èske ou renmen Kouliko? ¿Estás aburrido? ¿Estás aburrido? Mwen pa nwi ou. ¿Quieres ir a aprender español? Èske ou vle ale nan kou èspanyòl? ¿Hablas español? Ou pale èspanyòl? En poco rato. Talè. Otros días. Lòt jou. Ellos son. Yo se. Ella es mi madre. Li se manman mwen. Él es mi primo. Se kouzen mwen. Nos vemos. N a wè. Hasta luego. N a wè. Nos vemos el año que viene. N a wè lane pwochèn. Nos vemos tardes. Nou p ap wè pita. Hasta entonces. N a wè lè sa a. Hablamos, chao. N a pale, babay. Me voy. Mwen ale, m ale. Regrese el lunes. Retounen nan lendi. Vuelva a fin de mes. Retounen nan finisman mwa a. Te extraño. Ou manke m. Estoy buscando una dirección. M ap chèche yon kote. Acérquese, por favor. Vini tanpri. No entiendo de qué hablar. Mwen pa konprann sa w ap di a. Está rica la comida. Manje a bon. Tiene que hacer la fila. Ou dwe. dwe pase nan fil la. Te invito a descargar esta aplicación. Mwen envite ou telechaje aplikasyon sa. Esta aplicación es para hablar español y creol. Aplikasyon sa se pou w ka pale espanyòl ak kreyòl. C'est tout. Sa vrèman enpòtan pou nou aprann e kèk mo, fraz, nou menm ki bezwen degoche espanyòl, kreyòl. Si usted es chileno o lo que sea, te que aprende algún letra de en kreyòl, español, en creol, traducir en creol. Si tiene amigo, tú puedes conversando con tu amigos. Vamos a buscar más resultado. Debe comprar esto medicamento. Ou gen pou achte medikaman sa yo. Desde cuándo se siente mal? Depi kilè ou santi w mal? Es alérgico a algún medicamento? Ou alèji ak kèk medikaman? Está embarazada? Èske ou ansent? Ha tenido fiebre? Ou te gen fyèv? Has tenido vómitos? Ou te vomi? Tiene pasaporte o carnet? Ou gen paspò oubyen kanè? Vamos a poner una inyección. Nou pral ba ou yon piki. Necesito ir a la hospital. Mwen bezwen w ale lopital. Necesita ayuda? Èske ou bezwen èd? Doctor, doctora. Doktè. Tiene alguna enfermedad crónica? Crónica. Èske ou gen yon maladi? Enfermedad, enfermedad, enfermero. Enfermera, enfermero. Enfimyè. Hospital. Lopital. Centro de salud, consultorio. Sant sante a. Farmacia. Famasi. Examen. Analiz. Remedio. Remèd. Suero. Sewòm. Dar de alta. Egzeyat. Remedio en tabletas. Grenn remèd. No tengo vacuna. Mwen pa genyen vaksen. Inyección. Piki. Soy alérgico. Mwen fè alèji. Embarazada. Ansent. Nacer. Akouche fè pitit. Menstruación. Règ. Menstruación. Règ. Preservativo. Condón. Kapòt. VIH, sida. Sida. Prueba de embarazado o de VIH. Prèv ansent ou ou VIH. Me siento mal. Kò m pa bon. Estoy enfermo. Mwen malad. Estoy enfermo. Estoy enfermo. Mwen malad. Necesito ir a la hospital. Mwen bezwen w ale lopital. Primero auxiliarios. Enfermera. Premye swen. Agendar una consulta. Pran randevou ak doktè. Me duele. Fè m mal. Dolor de cabeza. Tèt fè mal. Dolor de guata. Dolor de guata. Dolor de guata. Vant fè mal. Dolor estómago. Estomak fè mal. Dolor la espalda. Do fè mal. Dolor en los riñones. Ren fè mal. Dolor en la caderas o lumbar. Senti fè mal. Hongos o tiña. Alèji nan po. Soy diabético. Mwen fè sik. Tengo la presión alta. Mwen fè tansyon. Desmayo. Endispoze. Estoy agripado. Mwen gripe. Fiebre. Lafyèv. Tal vez. Petèt. Correcto, bien. Bon. Equivocado, mal. Pa bon. Aquí. Isit. Ahí. La. Quédese aquí. Rete la a. Espera aquí. Tann la a. Venga conmigo. Vini avèk mwen. Lléveme a. Mennen mwen nan. Cállese. Silans souple. Más despacio. Ale pi dousman. Muévase lentamente. Deplase dousman. Arriba las manos. Men anlè. Baja las manos. Bese men ou. Soy el enfermero. Mwen se enfimyè a. Soy el doctor. Mwen se doktè a. Tiene una cita. Ou gen yon randevou? Alguien con urgencia. Yon moun gen ijan. Alguien necesita ser atendido. Gen moun ki bezwen atansyon. Viene acompañado. Ou gen moun ak ou? Tengo una cita. Mwen gen yon randevou. No tengo una cita. Pa gen randevou. ¿Cuánto pesa el bebé? Ki pwa pitit ou an? Se inscribió en su consultorio? Ou enskri nan sant sante a? Es hipertenso? Ou fè tansyon wo? Es asmático? Ou fè opresyon? Usted fuma? Ou fimen? Póngase boca abajo, por favor. Kouche sou do ou tanpri. Saca una hora por el consultorio. Pran yon randevou pou mwen ka konsilte. Espere en la sala de urgencia, por favor. Tann mwen nan sal ijans lan tanpri. Lo voy a punzar en la vena. Mwen prale ba ou yon piki nan venn. Tiene que sacar una hora para la matrona. Pran yon randevou fanm ansent. Vaya a urgencia ginecológica. Al wè jinekològ ou tanpri. Le vamos a enviar al hospital. Nou pral voye ou lopital. ¿Cuánto pesa el niño? Ki pwa timoun lan? Ya. Zanmi mwen, se tout sa m te gen pou m te di nou. Pa bliye, fè sa ke, pataje avèk zanmi nou. Pa bliye mete like, abòne. M panse ke sa ap vrèman enpòtan pou nou. N ap swiv, n ap gade, nou kapab repete yo. Tout sa ki vrèman enpòtan pou nou, pou nou kapab aprann. zanmi mwen. Ok, m pa rete. Tchaw, tchaw.